Kreyasyon refere a tout sa ki te vin egziste atravè yon aksyon oswa yon pwosesis kreye. Li enkli tout eleman vizib e envizib nan inivè a, tankou planèt, bèt, plant, moun, ak anviwònman. Nan kontèks espirityèl, kreyasyon fèt pa yon idantite siprèm oswa yon kreyatè toupwisan. Nan Cedar Ministries, kreyasyon se travay orijinal Bondye, kote li te kreye tout bagay nan lòd ak bèlte atravè pawòl li. Kreyasyon an se yon ekspresyon vizib nan wayòm envizib Bondye a, yon reyalizasyon ki manifeste otorite ak bèlte Bondye. Tout sa ki te kreye, soti nan syèl jiska latè, gen yon objektif diven, glorifye Bondye epi sèvi kòm yon zouti pou reyalize volonte li sou domèn vizib la. Moun yo, kòm pi gwo kreyasyon Bondye, resevwa yon manda espesyal pou dirije, gouvène e devlope kreyasyon an nan obeyisans avèk prensip Bondye yo. Jenèz premye, vèsè 26 a 28. Mo kreyasyon gen orijin nan laten ki se creatio, ki vle di fè yon bagay soti nan anyen. Bib la kòmanse ak yon deklarasyon fondamantal presizyon e egzaktitid: Nan kòmansman tan, Bondye kreye aksyon syèl, espas la ak tè a, matyè. Jenèz premye vèsè premye. Sa a montre pouvwa Bondye kòm sèl sous tout egzistans, kote li te kreye tout bagay avèk yon rezon espesifik e selon yon lòd pafè. Nan Cedar Ministries, kreyasyon an se kontraksyon volonte e panse Bondye, kote tout eleman yo alinye pou reyalize objektif li yo. Elaborasyon ak aplikasyon kreyasyon nan ideyoloji Cedar Ministries mande rekonesans Bondye kòm kreyatè. Tout kreyasyon soti nan Bondye e pou Bondye, li dwe sèvi pou retabli e manifeste wayòm li sou tè a. Respè e swen. Kòm administratè, moun yo gen responsablite pou pran swen e devlope kreyasyon an nan obeyisans avèk prensip Bondye yo. Koneksyon avèk Kreyatè a. Tout kreyasyon egziste kòm yon temwayaj vivan sou prezans, otorite e bèlte Bondye. Obligasyon kontanplatif nan tout pòs yo. Chak travay e aksyon nan kreyasyon an dwe itilize kòm yon zouti pou glorifye Bondye epi avanse wayòm envizib li a nan domèn vizib la. Yon etidyan Cedar Ministries ka aplike prensip kreyasyon lè li rekonèt ke tout bagay ki nan kreyasyon an dwe sèvi yon objektif ki glorifye Bondye, travay kòm yon administratè responsab nan swen e devlope anviwònman fizik la e sosyal la dapre volonte Bondye, reflete sou bèlte ak lòd kreyasyon an pou jwenn yon pi gwo apèsi sou otorite e lanmou Bondye nan Sòm 19 premye, e sèvi ak resous Bondye mete nan kreyasyon an pou fè prensip wayòm ni vizib nan tout aspè lavi. Lè n gade lan Jenèz premye vèsè premye, li di lan kòmansman Bondye te kreye syèl la ak tè a. Nan Sòm 19 vèsè premye, li di syèl yo rakonte glwa Bondye, espas la montre travay men li yo. Kolosyen premye vèsè 16, li di tout bagay te kreye nan li, pou li e atravè li. Se yon opòtinite pou ou menm sou modèl pou angajman solanèl, kreyasyon, angajman pou pran yon angajman e aseptasyon solanèl de bòn konsyans pou di avèk mwen sou enfòmasyon, fòmasyon e konpreyansyon sou prensip kreyasyon sa a, mwen angaje mwen konsyamman pou rekonèt Bondye kòm sèl Kreyatè, Chèf e Otorite ki bay tout bagay sans ak objektif, pou sèvi kòm yon administratè fidèl nan kreyasyon an, pran swen e devlope li selon prensip wayal Bondye yo, pou fè bèlte e lòd kreyasyon an vizib atravè aksyon, travay e relasyon mwen pandan mwen ap glorifye Bondye nan tout domèn lavi mwen. Pou itilize tout pòs e responsablite mwen kòm yon zouti pou avanse volonte Bondye. Mwen menm, James, Anbasadè James Lamour, mwen deklare, mwen konfime e mwen fè sa ofisyèlman lan non Kris, Sovè, Mèt e Senyè nou. Cedars Ministries, Anbasadè James Lamour.